rete lakay la la. Mwen esperan l ap fè semèn pwochèn. Anèt! Anèt! Madam Dafou. Alo. Chita non. Oh, sa w gen w bèl konsa, e fèt ou? Oh, m pa ka bèl nan kay se sa? M pa di sa, anben w ap bat mwen? Non. Oh oh. An si m di w bèl yon bagay? M pa di sa non, madam Dafou. Ok, ban m di w sa m ap di w la. M pa nan pase 10 chemen, 15 chemen pou m di w sa m ap di w la. M wè depi lè m vin la ansanm avè w la, m wè se ouvè w ap ouvè kò w anndan kay la. Ban m di w yon ti bagay. Ou wè kay sa a, fò w trè pridan. Ou wè m kite anlè a, se paske pwoblèm ensekirite ki fè w wè m kite anlè a, m vin ret la. M ba w ti kote a, ou p ap vin kale m la non. Epi ti soumoun ou an, sa m tande w di k rele niyès ou a, fè yon ti pale l nan kay la pou mwen tande, pou l fèmen je l sou pitit mwen an. Ou tande? Fè yon ti pale l pou mwen tanpri silvouplè. Pandansetan w ap di sa la, Loveda pati depi yè m pa ka wè l non. Oh. Li pa janm retounen. E sa sa gade m Loveda pati depi yè. A pitit ou li pati? Kòman a pitit mwen an? Gad jan Wi, a Kervens. Frekan. Kòman a Kervens nan? Ou pa, ou genlè byen sitirèz. Ou genlè dakò pou ti fou la renmen a pitit mwen an. An yo renmen? Epi l rizyèz. Gon epizòd m rate. Yo renmen. Epi w ap. Non, m oblije mande w, paske m wè yo soti ansanm, yo pa ka soti ansanm nan lakou a yo ret ansanm. Kòman pou yo soti ansanm nan? E menm ran yo ye? E menm bagay yo ye? Epi lè w ap soti a nan lari a m konn wè w avèk anpe moun, ran w yo ye? Yes. M eskize m. Ou gen rezon, paske m ba w kote pou w rete. Ban m kote pou m rete. Epi tou pa vin antrave pitit mwen tande, chèche pitit ou a wi. Kounya la paske pitit ou yon soumoun li ye, m fèk ba l yon ti kote pou l rete, li te gentan ap soti, li pa tande peyi a pa bon? Li wè m kite anlè a poutèt peyi a pa bon, poutèt ensekirite. Kote l gentan al la? Ou rele m w ap kale bouda m, m di w ban m pitit mwen w ap pale de pawòl. Pitit ou te nan men l? Oh oh. Men mi. Enben men Anèt ap bat mwen nan vye bout kay mwen an. Anèt gen rezon wi. Lè l ap vin bat mwen nan vye bout kay mwen, li bon pou mwen. Selena te pale m, Selena te di m depi w pran pa malerèz manman, malerèz la ap vin pran chèn sou ou, l ap bat ou. Enben kounye a men Anèt ap bat mwen nan pwòp kay mwen. Kounye a men l bezwen vin antrave pitit mwen, oh Kevens te soti avèk grimas la, ti malerèz pye chyen sa, men e Kevens ki mete m nan bagay sa tou. Kounye a la yon bo ti gason konsa, pou e vye fanm pye chèch sa e li l wè pou l renmen. M konn sa m pral fè ansanm avè l, m ap sèvi avè l. Li bon pou mwen, mwen gen soti m ta pral soti. Soti, si l vle fè manje l a fè manje.